Si w prese pou al nan zen, kite videyo sa w a gade l pita. Jodi a m ap eksplike nou kòman m kòmanse premye biznis mwen. Medam, mesye, salye, byenveni. Jodi a, m vini avèk yon videyo ke m twouve ki vrèman enpòtan. Demwazèl sa ki vini avèk yon sijè ki ap eksplike kijan ke li fè premye biznis li. E se yon videyo m twouve ki trè enteresan. Tout moun ki vle fè biznis, e sitou se Ayisyen, si w ap viv an Ayiti, demwazèl sa eksplike kòman l kòmanse premye biznis li. M swete w gade videyo sa ansanm avè m jiska lafen, paske sa l eksplike nan videyo a, se vrèman bon. Mwen menm, m tire 3 leson trè enpòtan nan videyo sa. E nan fen an, m ap pataje 3 leson sa yo ansanm avè w. Ann ale! Si w prese pou al nan zen, kite videyo sa w a gade l pita. Jodi a m ap eksplike nou kòman m kòmanse premye biznis mwen. Apre sa, m ap di nou poukisa. Andeyò lakay kote m leve, lè moun yo fè jaden, lè y ap rache pwa, toujou tout pwa yo pa janm fin mi ansanm. Toujou gen de twa ti pye pwa ki te vèt, ki poko fin mi. Donk, lè moun yo ap rache pwa, yo rache sa k mi yo, yo kite vèt yo nan jaden an. Epi lakay lan, lè papi m fè l konsa, li pa janm tounen al rerache sa ki pa t vèt yo, sa ki pa t mi yo. Epi mwen menm avèk yon grann sè m ki rele Sofya, apre kèlke jou, kisa nou fè? Nou pase, lè rès pwa sa ki te rete a fin mi, nou pase nan jaden an, n al rache yo. Li ka ba w de ou twa pòt si w gen chans, e pa anpil. Epi nou mete l sèch, lè li fin sèch nou kale li. Gen yon machann tou prè a ki rele Madan Semonplè, n al vann li de ou twa pòt pwa. Epi kòb li bay la, mwen menm kisa m fè? M achte youn ou de aransèl. Ou achte aransèl la 5 goud, ou fè l fè twa mak, ou vann mak yo 2 goud, li vin ba w 6 goud. Mwen menm Bondye padone m, paske m toujou fè l fè twa mak, plis ti bout ke a, m kite ti bout ke a, m vann li 1 goud. Donk, m toujou fè 2 goud benefis. Nan benefis, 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 papa m fimen pase dragon. Nan benefis aransèl la, m achte yon pòch sigarèt. Nan plede voye m al achte sigarèt tout jounen, m achte yon pòch sigarèt, m vann nan kay la. Epi, lè l voye m al achte sigarèt, m vann li nan komès pa m, anndan kay la. Epi, benefis aransèl, benefis sigarèt, te gen yon ti sachè magi, yo te rele magi kanò, te ti sachè magi pat, ti magi bè, m pa wè yo voye l ankò. Grenn nan te konn vann 50 kòb, apre sa li te vin moute 1 goud. E pa bagay lontan non, m pa ansyen ke sa. Se tan ki vin di, se pa bagay 1980 m ap di nou la a. Epi, lè m nan benefis aransèl, benefis sigarèt la, mwen mete sou li, m konplete yo, m achte yon ti sachè magi bè. Epi ensidsuit, ensidsuit, m konplete. Pafwa lè m bezwen ti zanno plake, zòrèy mwen potko pèse, m achte l. Lè m bezwen ti kilòt, ti bagay. M toujou santi m alèz pou m di sa se kòb mwen, se kòb komès mwen. Nou konprann? Kisa m vle di w? Kisa k fè m ba nou ti istwa sa a? Ou pa bezwen anpil pou kòmanse. Pa di w bezwen 10 000 dola pou fè yon biznis, ou bezwen 1 milyon pou fè yon biznis. Non. Ou ka kòmanse yon biznis a 500 goud. Sèlman fò w gen kè pou soufri grangou pou di men kisa m vle fè. Nenpòt lajan, nenpòt kantite kòb ou genyen an, ou ka kòmanse yon biznis. Se pa di, a m ap tann lè m gen 20 000 pou m fè l. Lesansyèl se gen yon objektif, konn kisa w vle. Pa oblije, si yon nèg ap ba w kòb chak jou, pa oblije fòk li ba w yon lajan espesyal pou l di w sa pou w fè biznis non. Nèg la ka ba w 1000 dola, ou pran 500 goud la nan l achte de sachè dlo, ou mete nan yon iglou, mete devan lakay ou nan benefis dlo, achte yon ti kès gazez, met ladan l, ensidsuit. Lè w gade w ap gen yon gwo biznis. Pa al gaspiye l nan fè moun wè, nan met minit pou al nan TikTok, nan achte fritay tout lasent jounen. Ou konn sa w vle, ou pa bezwen yon pakèt lajan pou kòmanse. Depi lè m gen 10 an, m kòmanse avèk tou piti jan w wè m di nou an. Depi m konnen m egziste, m pa janm pa gen yon bagay m ap vann non. Tout lè m te lekòl, m toujou pral triye soutyen boure. Moun ki pa konnen soutyen boure a, lè w mete l li kenbe ti tete w king. M konn al triye yo nan Pèpè, Pòtoprens. Lè peyi te bon, m antre Jakmèl, m vann yo. M vann mayi pòpkòn, m vann chabon, m vann dlo, m vann pèpè. M pase prèske tout ti komès nou konnen ki genyen. Lesansyèl se ke mwen gon bagay m ap fè, m pa ka rete san m pa vann anyen. Se konsa, ou pa bezwen anpil pou kòmanse. Pa rete ap mande moun, a, fè m ta fè yon ti komès, m pa gen kòb. 100 goud lè w genyen an, achte yon sachè dlo, yon sachè balèn avè l. Kòmanse vann li grenn pa grenn, sere benefis yo. Benefis sou benefis, ou achte yon lòt bagay, ou melanje l. Ou konprann? Kòmsi, gon pwovèb ki di, m kwè, ti pay pa ti pay, zwazo fè nich li, yon bagay konsa. M pa vrèman konn pwovèb la, men nou wè sa m vle di a. Donk, kit li fi, kit li se gason, pa tann fòk moun nan, sitou medam yo, si nèg la ap ba w lajan chak jou, li pa oblije di w men cheri, sa pou w fè biznis. Non. Chak fwa, nèg la ba w 100 dola pa semèn, sere 50 goud ladan l, chak semèn nan. Epi yon lè, annik siprann li, di men kisa w fè. Lè l mande w kote w jwenn kòb, w ap di kòb ou ban mwen. Èske nou konprann? Nou pa bezwen anpil. Ti kal pa ti kal, n ap kòmanse. Jan n t ap tande l lan, e matmwazèl la eksplike kijan l kòmanse premye biznis li. M twouve l vrèman nesesè antanke Ayisyen pou wè kijan matmwazèl la ap eksplike kijan l fè, kijan l kòmanse premye biznis li. E sa ki enpòtan e nan sa matmwazèl lan pale an, li pale reyalite 100% ayisyen, reyalite nou antanke Ayisyen, se sa ki atire atansyon m plis. E premye leson ke m tire, se ke ou bezwen itilize estrateji pou kapab jwenn kapital inisyal la. Jeneralman, li difisil pou jwenn kapital inisyal la, men si ke ou itilize estrateji pou kapab jwenn li, w ap jwenn kapital inisyal la. Dezyèm leson ke m tire, dekouvri ki direksyon lajan ap pran nan kominote ke w ye an. Lè ke papa l ap fimen tout sent jounen, kisa l fè? Li achte sigarèt epi li vann papa l ankò. Sa vle di, e li itilize estrateji, li gen yon vizyon, li kapab wè kote lajan ap direksyone epi li menm li pran lajan sa ki prale nan zòn sa. E twazyèm leson ke m tire ankò, se divèsifikasyon de revni. Sa vle di, li t ap vann kilòt, li t ap vann soutyen, li t ap vann tèl bagay, li t ap vann, sa vle di, plis ke l gen plizyè pwodui ke l ap ofri, sa vin fè ke li pa janm manke kòb. Sa vle di, se pa yon kote, se pa yon lòt kote l al chèche lajan. Ou menm, si w anvi fè lajan, ou anvi ogmante revni w, ou dwe toujou konprann sa. Ou dwe travay di pou jwenn kote lajan ap direksyone, pou kapab inisye premye biznis ou an. Apre sa, ba w garanti, syèl la se limit ou.